Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Alix Arthur. Jodi a la, m gen pou m reponn a kèlke kesyon. M gen pou m reponn Judson, m gen pou m reponn Marie Ange. M ap reponn lòt kesyon yo aprè. E kesyon sa a yo poze m li pa menm jan, men Judson poze m li egzakteman jan m pral di a la. Mesye Alix, kòman m kapab leverage yon biznis ke m genyen? Kredi pou yon biznis ke m genyen. Ok, toudabò Judson, mwen remèsye w pou kesyon an. Men kòman w kapab leverage kredi pou yon biznis ke w genyen? Kòman w kapab fè sa? Premyèman, fò biznis lan egziste. Pou biznis lan egziste, ou konnen ke fò ke ou kreye yon LLC, oubyen sa e si w vle kreye yon biznis pèsonèl pou ou, oubyen si w gen ap gen youn oubyen yon de asosye. Si w ap fè yon gwo tonton bagay, se yon incorporation. Ok? Kounye a, kou w fin kreye biznis lan, fò w fè EIN number. EIN number an se yon bagay ki gratis, men m ka ede w fè li, w ap ban m yon ti kontribisyon pou li. W ap peye m pou li. Sa e pou m ka klè. M ka ede w fè li. Se kisa EIN number an ye? Sa se kòmsi e Social Security. Se sosyal biznis la. Se yon nimewo ke y ap idantifye biznis lan kèlkeswa nan taks oubyen kesyon IRS, kèlkeswa kote ou ta vle idantifye l. Ok? Menm jan a sosyal. Ok? Donk, otomatikman ke w fin gen biznis sa a, ke w kòmanse gen aktivite ekonomik e finansyè nan biznis lan, kounye an, ou dwe lòt bagay aprè 2 step sa yo, nimewo 3, twazyèm bagay ke w ap fè, se kòmanse chèche kredi pou biznis lan. Paske depi w kòmanse gen ti aktivite, piti kou l ye, ou ka kòmanse chèche kredi. Ki meyè fason ou kapab jwenn on minimòm de kredi pou biznis ou? Men ki meyè fason ou kapab fè sa, Judson. Marie Ange tou, m panse ke l ap itil ou. Kòman ou kapab fè sa? Si ou gen kredi, sa vle di ke si ou gen yon kredi ki nan 600, ki nan 700 kounye a la a, gen posibilite pou kredi pa w, si ou ka leverage kredi pa w pou le moman, pou biznis lan. Ou ka, kredi ou genyen an, bon kredi ke ou genyen an, ki 600, ki 700 an, ki 800 an, ou kapab aplike pou biznis lan pou w kapab genyen kat de kredi. Kou w aplike nan yon bank kèlkonk, gen diferan tip de bank. Gen gwo bank yo, pa egzanp, m ap pale de Bank of America, m ap pale de Chase, m ap pale de, kou m ap pale de bank sa yo, m ap pale de Citizens. Donk, ou ka egalman aplike pou ke ou genyen yon kredi kat nan ti bank yo, bank lokal yo, ok. Men gon bagay ki enpòtan pou fè avan w chèche kredi kat la. Fò ke ou ouvri on bank account, on kont an bank pou biznis la. Y ap mande w dokiman, y ap mande w papye biznis lan, LLC an, y ap mande ou EIN number an ke m di w se sosyal biznis la. Epi ou menm y ap bezwen sipò, y ap bezwen kat didantite w, si w konn kondwi, y ap mande w dokiman, y ap mande w driver's license ou, epi yo ka mande w, gen bank li trè relatif, men 3 dokiman sa yo se 3 dokiman kle ke yo pa ka pa mande w, ok? E kounye an, kou w gen bank account ou, ou mande kredi, ou ka pwobableman jwenn pa jwenn anpil kredi. Si ou gentan ou gen bon kredi e ou gentan gen kat ki gentan nan wo nivo, ou kapab jwenn yon ti bagay. Ki plis tankou kou m ap pale yon ti bagay la, ou kapab jwenn 30, 40, 50 mil dola. Ok? Men si ou jwenn li yon 300 dola, yon 500 dola, yon 1000 dola, se pa sa ou jwenn nan, kantite sa ou jwenn nan ki enpòtan, m toujou di sa, se tou senpleman, se jan ou pral manage pou a 100 dola sa ou jwenn nan, a 300 dola sa ou jwenn nan pou biznis lan kòm kat de kredi an, ou menm, se jan ou pral manage li an. Jan ou pral manage li ki kapab plizoumwen amelyore kesyon, amelyore biznis lan, kredi biznis lan nan espas 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa. L ap byen amelyore l, biznis lan ap gentan gen bon jan kredi si w byen manage. Si pa egzanp ou jwenn yon kat de kredi ki gen 300 dola ladan l, kounye an ou menm ou fè ti woulman sou li. Sa vle di ke ou gen dwa machin w ap woule an, ou achte gaz sou li, ou achte yon 20 dola, ou achte yon 30 dola, chak tan w gen pou fè gaz, ou fin achte l ou peye l. Ou pa kite lajan rete sou li. Chak ou peye, ou ka peye kat de kredi an, si w dwe yon 50 dola sou li, ou gen dwa deside peye 50 dola an 3 fwa. 15, 15, 20, 15, 15, 20, ou 20, 20, 10. Ou woule l, ou. Ou pa janm kite due date rive sou ou. Kou ou pa janm kite dat echeyans yo rive sou ou, ou konn sa k ap pase, gen de bagay w ap jwe sou li. W ap jwe sou kredi an d'une part, epi w ap jwe sou bon règleman. Sa vle di ke istwa de kredi an ap pi byen bati, paske y ap wè ke ou gen volonte pou w peye e ou fè efò, ou pa menm tann dat limit lan, ou peye de manière régulière avèk on ritm ki plizoumwen anpil, men se mwayen an pou w kapab finalize kesyon sa. Donk, y ap ba w kredi pou sa. Men ou konnen tou gen durée de vie ligne de crédit an. Men m ba w garanti ant 7, 6, 7, 8 mwa kredi, biznis lan ap gentan genyen bon ti kredi. L ap gentan sòti de 0 jiska nenpòt, de pa gen kredi ditou a 600 alèz si w ap byen jere l. Si w achte nan yon espas 6 mwa ou fè sa w wè m di w yo la. Achte gaz, achte yon bagay ke w deja gen kòb lan pou w peye, ou pa bezwen itilize kat de kredi pa w lan, itilize kat de kredi biznis lan, epi w ap fè aktivite sou li. Kounye a, m pral pale de leverage la. Ok, nou pare. Kòman w kapab leverage kredi pou biznis ou? Kou w fin fè tout bagay sa yo m di w la, ou kòmanse gen kredi pou biznis ou. Ou gen plizyè kat de kredi. Ou vin gen 2, ou vin gen 3. Kat de kredi yo ap monte. Sa vle di ke credit limit yo ap monte. Yo sòti nan 300, yo monte nan 1000, yo monte nan 2000, 10 000, 20 000, 30 000, 50 000, 100 000. Kounye a, men sa w pral fè. Men sa w pral fè. Ou prale, ou pral kòmanse fè anpil tranzaksyon sou account. Ou bezwen 2 a 3 account. Men, jiska prezan, ou ka build credit la nan 2 account. Kou ou ale sou bank account yo, menm lè ou ta jwenn, epi ou chèche yon kredi. Ann di ou jwenn yon 3000 dola kredi. Si w konn, gon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Si w jwenn 3000 dola kredi, toujou aranje w, kèlkeswa sa w ap fè a 3000 dola sa a, chak mwa, fò w peye l off. Si w ap depanse l oubyen w ap prete l, fò w deja gen kòb la. Oubyen si w pa ta ka depanse l ditou, epi plis ou ta toujou gen yon 5, 10 dola pou lè w ap fè tranzaksyon yo, ale retou yo ant account yo, li t ap pi bon. Kounye a, si w gen 2 account sa a, ou pran, ou mete 3000 dola sou youn, Aprè 3 jou oubyen 4 jou, ou voye l sou lòt lan. Aprè 3 ou 4 jou, voye l sou lòt lan ankò. Ou fè yo fè bing bang, bing bang, bing bang, bing bang. Si w fè l chak 3 jou, sa vle di w ap fè 10 tranzaksyon a 3000 dola pandan mwa a. 10 tranzaksyon a 3000 dola pandan mwa a, paske w ap mete l 3000 dola agoch, 3000 dola adwat. Chak 3 jou ou fè sa. Gen 30 jou nan mwa. Sa vle di 10 tranzaksyon pa mwa. Lòske w fè 10 tranzaksyon pa mwa, l ap vin ou 3000 dola pa 10, l ap vin ou 30 000 dola. Kounye an, yon pakèt lòt enstitisyon k ap bay kredi, k ap prete moun lajan, pral prete atansyon ansanm avèk biznis ou an, paske kisa li ye? Gen ti aktivite. Paske ou gentan, ou gen 3000 dola a, ou gentan nan yon mwa ou ka fè, biznis lan kapab fè 30 000 dola tranzaksyon. Depi ou byen peye nan espas 2 mwa, 3 mwa, epi ou toujou peye, ou toujou peye, w ap jwenn yon lòt bank, yon lòt enstitisyon ki p ap ofri w 3000, li gen dwa vin ofri w 10 000. Ou wè 10 000 dola sa a, w ap pral fè menm mouvman an. W ap pran 10 000 dola ou mete l sou youn nan kanè yo, men pa bliye non, fò w toujou gen yon 10, paske si w ap fè bing bang nan, si ou ka al pran lajan an nan yon bank epi w al mete l nan lòt bank, ou ka fè, ou ka fè ou menm, ou ka al pran lajan an ou menm. Men si w vle fè tranzaksyon an konekte tou de bank account yo online, sa vle di ke w ap fè online banking, kou w ap fè ale retou sa yo, l ap koute w yon ti kòb. L ap koute w yon dola, ant youn a de, twa dola, chak tan w fè l. Donk, fò w gen kòb pou sa. Fò w gen yon 20 dola, yon 30 dola, yon 10 a, ant 10 a yon 20 dola pa mwa pou w ka fè sa. Kounye a, ki sa k pral pase? Kou w ap fè sa a, kou w fin jwenn 10 000 dola sa a, ou fè 10 ale retou ant kanè yo, mete l la a, aprè 3 jou chanje l, aprè 3 jou chanje l, ou fè l bing bang toujou, sa vle di ke 10 000 dola sa w te prete a, Ki sa k pral vin pase? 10 000 dola sa a ou te prete a, ou te mete yon ti frè sou li, ou gen ant 20 a 30, 40 dola pou ke ou peye frè yo, bing bang yo. Depi ou peye byen, men pa bliye non, pa depanse 10 000 dola sa. Si jamè w ta gen entansyon pou depanse li, tou gen lajan pou peye l back. Kounye a, men sa w pral fè. 10 000 dola sa a, kou w fin peye l back, ou fè yon de twa ale, ou peye l regilyèman, menm lè ou ta peye li chak mwa, nan 2 mwa w fin peye l, oubyen chak mwa w peye a fò off, y ap reba ou ankò. W ap peye, y ap reba ou ankò. Ou konn sa k pral pase? Lòt konpayi ap vini, lòt bank ap wè w peye tèlman byen. Epi pa bliye non, 10 000 dola sa a ou pran ou fè 10 tranzaksyon, 10 ale retou nan 2 kanè yo, 10 fwa 10, 100 000 dola. Gen lòt enstitisyon ki pral wè l pral di, a, gen biznis sa, biznis sa genlè ap mache wi. Gen posibilite, si l fè 100 000 dola tranzaksyon, gen posibilite l ka prete 100 000 dola. Si biznis sa a vini l prete w oubyen yon enstitisyon, yon bank kèlkonk, y ap voye bagay ba ou tou. Paske pandan w ap fè tout tranzaksyon sa yo, kredi w ap amelyore. Kounye a, ou menm tout ti gaz, tout ti bagay ou te gen pou ta fè, si w te gen kòb pou te, si w te gen nan makèt pou w al achte, ou pa achte l sou kredi kat pa w. Ou gen dwa toujou achte l sou kredi kat biznis lan. Kounye a, kredi w ap travay d'une part, nan kesyon achte ti bagay pa w, kredi w ap travay lòske w ap peye lajan w remèt, lajan w prete yo, ke w pa menm itilize. Pandansetan, kredi w ap mache. Kounye a w vin kalifye pou 100 000 dola, yo prete w 100 000 dola. Kounye a w pran 100 000 dola sa a, imajine w fè menm bagay la ansanm avè l, ou toujou mete, pa bliye non, ou toujou mete ant 10 a yon 30, 40 dola pandan w ap fè bing bang yo. Ou fè 10 tranzaksyon a 100 000 dola sou a 40 yo, 20, 50. Sa vle di ke 10 fwa 100 bay 100 000 dola pa 10 bay 1 milyon de dola. Sa vle di ke lòske kounye a la bank ap wè ke ou fè 1 milyon de dola tranzaksyon sou akawont ou, kounye a ou vin parèt yon antreprenè serye. Biznis ou an vin parèt yon biznis serye. Si ke ou pa t ko gen lajan pou te lanse biznis ou an, ou pral jwenn li pi fasil. Si ke ou pa t ko ka jwenn fason pou fè envestisman, ou pral jwenn li pi fasil paske bank yo gentan wè ke gen aktivite la a, w ap fè anpil tranzaksyon sou 2 akawont yo. Paske genyen enstitisyon ki la pou pataje enfòmasyon sa yo tou ansanm avèk bank yo ki vle prete moun kòb yo, biznis kòb yo, avèk enstitisyon yo tou. Donk, e youn nan bagay ki pral bouste yo menm pou yo reach out, pou yo rejwenn ou, pou yo mande w èske w pa vle kredi. Kounye a, ou menm, w ap negosye, l ap pi fasil pou w pou w negosye. Ensi de swit, ensi de swit. Kounye a, kou kòmanse genyen 1 milyon, 2, 3 milyon de dola, kounye a, ou gen dwa chèche moun ki pou ede w leverage credit la. Paske gentan gen moun ki ka aplike pou 3, 4, 5 milyon dola, 10 milyon dola. W ap chèche moun sa yo. Men moun sa yo, depi y ap ede w, y ap mande w yon pousantaj nan lajan an. Li ka 5 pousan, li ka 10 pousan, li ka 15 pousan, depandamman de valè lajan an. Ann pran yon egzanp. Si w ap prete, si w vini, si w ap prete 1 milyon de dola, gen posibilite pou moun nan mande w ant 50 a 100 mil dola. Sa vle di ke ant 5 a 10 pousan lajan an. Donk, si ke w ap prete pi plis, li gen dwa yon ti jan pi ba tou. Ou wè sa m di, paske fò moun nan ba w marge de manœuvre pou ke w kapab fè lajan an travay, pou envesti lajan an, pou brase lajan an, an mòd moun yo lave lajan an, answit pou remèt li gradyèlman. Men, gen yon bagay ki enpòtan ankò. Alix, èske w bay sèvis sa yo? Mwen bay yo. Si w bezwen plis enfòmasyon, nou genyen à l'avenir, m pa konnen si sa ka pran 1 an, nan jou k pral vini la yo, nou pral gen klas, nou pral gen coach, seyans coaching n ap bay. Si ke w enterese, ou kapab pale ansanm avè nou anba videyo an pou nou kapab kòmanse, pou nou kapab pwise l yo, paske bagay sa yo ap ekstrèmeman enpòtan. Paske se youn nan meyè fason pou ke, wi, nou ka kòmanse ap travay di jodi an, oubyen nou ka ap travay di jodi an, fò ke nou travay ansanm avèk sèvèl nou, sèvo nou, pou ke nou pa travay di jiskaske nou gen 65 oubyen 70 an pandan n ap viv la. Se meyè fason ou kapab jere sa. Meyè fason ou kapab jere sa, se aji ansanm avèk entèlijans e sitou e kotwaye moun ki fè sa deja. Menm lè w ap peye yon kontribisyon, menm lè w ap peye yon frè pou ke, yon frè coaching, yon frè de kou, pou ke ou kapab jwenn sipò sa yo. Ok? Si gen nenpòt ki kesyon, pa bliye non, poze yo anba videyo an, epi m ouvè pou ke nou pale. Nimewo mwen ankò se 774 381 16 87. Si ke ou bezwen achte kay tou, ou bezwen achte, ou bezwen vann kay ou tou nan Massachusetts, nou ka ede w fè sa, w ap tou senpleman rele mwen nan nimewo m apèn kominike ansanm avè nou. Pa bliye, like, subscribe, epi turn on notification bell la. Ok? Apiye sou klòch la pou kapab jwenn tout lòt videyo. Pòte nou byen, epi n ap pale nan lòt videyo. Mèsi.